Hey, kòman nou ye? Se Arsène ankò yon fwa pou yon lòt videyo. E yè swa m te fè yon videyo kote ke m t ap pale de fason ke ajan imigrasyon an Repiblik Dominikèn ap maltrete Ayisyen, Ayisyèn ki lòt bò a. E jodi a m fè videyo sa jis pou m kapab adrese m e bokou plis espesyalman a moun oubyen Ayisyen ki genyen biznis an Repiblik Dominikèn. Donk nenpòt tip dantrepriz ke w genyen an, e nenpòt biznis ou genyen an, m panse ke nan moman an la, pa rapò a jan bagay ap evolye la, li t ap nesesè pou ke nou kòmanse wè kòman nou ka ranfòse anviwònman jiridik e antrepriz nou yo. E paske lè w gon biznis ki pa nan peyi w, e si n ap pran le ka d'Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, nou konnen toujou gen yon tansyon, toujou gen yon gè fwad antre 2 peyi sa yo a. E m panse ke li un peu riske, donk lòske w gon biznis an Repiblik Dominikèn, sitou pa rapò a fason e Dominiken ap aji la, donk li enpòtan pou ke nou ranfòse anviwònman jiridik antrepriz nou yo, paske w pa janm konnen kòman sa ka fini dans les prochains mois oubyen dans les prochains jours, e ou pa konn ki desizyon gouvènman dominiken an ka pran, yo ka fè yon fason la, epi yo pouse do w, yo mete w deyò sou teritwa a, epi yo ka reprann sa w genyen kòm biznis, yo ka pran biznis la tou kareman nan men w, yo ka chache de fason, yo ka montre w men tèl, tèl, tèl lwa, tèl prensip ou vyole, e yo ka rale yon pakèt lwa, yon pakèt bagay, epi yo endwi w an erè. Donk si w pa gen yon moun ki nan domèn nan ki konnen, si w pa gen yon avoka ki ka reprezante w legalman, ki ka defann ou, e m panse ou ka pèdi sa w genyen. E li nesesè pou ke nou panse a sa. Donk m panse nou deja konnen sa pou n fè a. M te jis fè videyo sa pou m ankò yon fwa alète nou, paske si nou dòmi sou sa, donk pita ka vin pi tris. Ou pa konnen kòman yo ka entèvni, ou ka chita nan biznis ou tou kareman, epi imigrasyon parèt, li mande w tout papye legal, donk si gen bagay ou pa genyen, yo ka tou pran w epi al avè w, donk ou ka pa ka rantre sou teritwa a ankò, depandamman de kisa yo mete nan dosye w, epi tou kareman, donk si w pa gen yon anviwònman jiridik ki fò, donk ou pa gen yon avoka ki ka kanpe defann ou menm si w pa la, e m panse ou ka pèdi sa w te fin envesti kòb pou fè, ou envesti tan, e lè yon Ayisyen, pa egzanp, sanble ti kòb, sanble ti kòb, batay pou l al fè yon biznis, e an Repiblik Dominikèn, m panse si l pèdi l, sa ap fè l mal anpil. E m panse li nesesè pou nou panse a sa. Jan bagay yo prale la, byen, pita ka pi tris. Nou pa swete sa. Nou pa swete sa. Nou ta swete 2 gouvènman yo jwenn yon antant. Men, antretan, nou poko wè kòman antant la fèt. Paske gouvènman ayisyen an dabò pa janm fè kenn deklarasyon, pa janm pran kenn mezi. E donk, se yon lèse ale. Ebyen, m panse nan sitiyasyon sa, se popilasyon an ki ka viktim, se moun ki gen biznis ki ka viktim. Donk, pye kout pran devan, ou menm ki konnen w gen yon ti biznis an Repiblik Dominikèn, ebyen kòmanse aranje w pou ke w pa pèdi sa w genyen. Donk si w gen kòb nan bank tou an Repiblik Dominikèn, ou ka kòmanse retire kòb ou nan bank, paske ou pa janm konnen, yo ka friz kont lan, ou ka bezwen fè yon retrè epi ou ka pa ka fè l. Donk avan sa pi tris, si w gen kòb nan bank an Repiblik Dominikèn, ou ka eseye retire yo, mete yo sou lòt bank an Ayiti, paske jan bagay yo prale la, e siyal yo pa bon ditou. M panse fòk ke nou aji an konsekans pou se pa lè l two ta epi pou n ap di si n te konnen. Donk se sa m te panse di nou nan ti videyo sa a. Pataje l afen ke yon lòt moun kapab wè l. Epi pa bliye ou menm ki t ap gade m, si w poko follow nou, follow nou sou Facebook. Si se sou YouTube, subscribe nan chèn YouTube nou an. Si se sou Instagram, fè menm bagay la, follow nou. Non pa m se Arsène. M ale, m ban nou randevou pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.